kwè vrèman sa pral touche w anpil, en, l ap touche w anpil. E ann al swiv avèk mwen Shelton ki t ap pale avèk papa l, ki t ap pale avèk papa li, e de sa ki te pase l ann Ayiti a. Sa ekstrèmeman enpòtan pou nou, pou nou kapab eseye pale, paske vrèman, se pa sèlman jwe mizik la, men kanmenm fòk nou kapab eseye, chak sa ki pase yo, sitou lan HMI la, depi moun nan piblik, nou souvan vle pale de sa. Ann al swiv avèk mwen konvèsasyon Shelton avèk Tony. Papi, Baby. Ou gen yon bèl ti gason, papi. Ou pa te wè lè ou t al Ayiti, ou te sou klèb, klèb. Papi, Baby. Ou gen yon bèl ti gason, papi. Ou pa te wè lè ou t al Ayiti, ou te sou klèb, klèb lan, moun yo ba l lan touye w. Pou rete la, papi. Ou wè yon ti bèl pitit ou k ap tann ou, si w te mouri, papi. Ou te, lòt jou an, ou te di m, o Shelton, m ap vini demen si Dye vle. M t ap tann ou, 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 jiskaske w vini. Ou pa t ap janm vini, men. Lè yo te di m ou menm te mouri, m pa t ap janm konnen, men. Fò yo di m sa. M gade, men m gen ti bèl papi m la. And 6 years? No, I don't know. Doesn't matter, you're still gonna be with me. I love you. I love you too. M gen manmi, m gen pap. Non, ann rete la toujou, ann tande dènye mo ke Shelton pwononse avèk papa l, epi fason Tony tou reponn Shelton. Ann tande, tande avèk mwen la. I love you too. Papi m la. And 6 years? No, I don't know. Doesn't matter, you're still gonna be with me. I love you. I love you too. M gen manmi, m gen papi. Ben, ann swiv ensidan an, men kòman, men sa k te pase a. Sa se machin Tony Mix, nan moman l t ap jwe pwogram ann Ayiti, nan, ann Ayiti pou mwa desanm lan. Sa se fason ke machin nan te pran anpil katouch, e anpil, anpil katouch. Men pa kont, daprè sa ke m aprann tou, se polisye yo di mwen ki gen nan zòn nan ki pa t vle pwogram nan fèt pa rapò swa pwogram nan te twò chè, oudimwens tou, mèt pwogram nan pa t respekte prensip yo. Prensip yo, nou pa konnen. E dabitid gen kote vrèman pou lè ke pou fè pwogram, fòk ou gon kòb pou bay. Just, petèt ke mèt pwogram nan pa t bay kòb sa a, e kanmenm se konsa sa ye. Sa vle di ke, sa ke m vle di nan dosye sa tou, se pa rapò avèk Tony Mix, m ap di w, brother, e brother pa m, e ki te kondisip mwen tou, fòk m di sa, e kolèj Elie Blaise. Elie Blaise tonbe, e tonbe ann Ayiti nan menm sikonstans lan, se prèske menm moman yo, sa pase tou, moman Tony Mix lan, avèk Elie Blaise ki pase e ki mouri a, e m panse vrèman ke se prèske menm moman an, prèske menm moman yo. Sa vle di ke nou ta pral pèdi 2 moun nan Kafou, ki se Tony Mix, ki te kapab mouri nan moman sa a, epi Elie Blaise tou, nou t ap vin jwenn ki vin mouri aprè ensidan ki te pase Tony Mix lan. Sa ke m ap di, èske n konnen vrèman kantite timoun ki sanse mouri ann Ayiti, ki gen menm lanmou sa a? Tony, Shelton gen pou papa l la, menm lanmou sa pou papa yo tou, menm lanmou sa pou manman yo, men kanmenm, jounen jodi a, pa rapò avèk kesyon bandi ki gen ann Ayiti a, vin rann timoun sa yo vin sanse sèl kounye a, yo pa gen ni manman, ni papa, e bandi detwi ni manman yo, ni papa yo tou, yo vin sanse lage pou kò yo, se yo menm ki vin sanse granmoun tèt yo, ki ap leve tèt yo pou kò yo, paske vrèman yo pa gen yon manman pou voye zye sou yo, paske bandi touye yo, bandi detwi tout ras la, se sèlman yo menm ki te gen chans la, e demen si Dye vle nou pa konn kòman timoun sa kapab soti. Èske nou tande konvèzasyon Shelton avèk papa l, fason ke vrèman yon souplès ki nan vwa timoun nan pou l ap di papa, ou te di m ke w ap vini nan demen, e nan lè ke m wè w p ap vini, nan lè m pa wè w vrèman m t ap kontinye ret tann ou jiskaske w vini. Men Shelton te kapab eseye tout cheve l, Shelton kapab tout cheve l ta blan, li pa t ap janm wè Tony Mix ankò. Sa vle di ke timoun nan li menm tou, dèfwa nan lè ke w sòti, li souvan atann ke l ap wè papa l ankò, oudimwens l ap wè manman l ankò, men poutan yon moun, yon bandi chwazi detwi lavi l, detwi lavi manman oubyen papa. Èske w wè nan ki lapenn ke w lage timoun sa a? Èske w wè nan ki lapenn? Paske vrèman, Shelton t ap gen yon bagay nan tèt li vrèman ki pa t ap janm sòti. E sa te kapab rann timoun nan demen si Dye ve tou, li chwazi pou l al vanje, vanje pou papa l ki mouri. E Tony Mix se yon moun ki trè koni. Tony Mix se yon moun, m p ap di tout moun renmen l, men pa kont yon moun vrèman ki gen anpil moun renmen l, ki gen anpil moun ki renmen l. E Tony Mix, m kapab di osi, se yon fyète li ye pou nou menm Ayisyen tou, pa rapò li ka reprezante nou tout kote, nan fason ke l jwe, nan fason ke li menm tou li itilize estrateji li yo. Si gen yon meyè DJ an Ayiti, pou mwen l pa lòt ke Tony Mix, mwen pran responsablite pou m di sa, se pa paske vrèman ke mwen gen de rapò avèk Tony Mix, men pa kont se sa ke li ye, se reyalite a ke li ye, Tony Mix se youn nan moun vrèman ki fò, e gen youn nan bagay tou, m sonje m te mande l, li te konn fè l deja, li pa t konn fè l, li pa fè l ankò, m te mande l poukisa l pa tounen ansanm avèk li, ki se nan lè ke l ap jwe, nan menm sans avèk Jamayiken yo tou, te konn gen yon sòt de brik dife anlè, li te tounen ansanm avèk li, m te vrèman kontan lefèt ke l te tande m pou l te tounen ansanm avèk li, paske vrèman sa fè pati de yon show nan lè ke w ap fè show. E pèdi yon moun tankou Tony Mix, e nou pèdi osi Jimmy Danger vrèman ki te konn ap ba nou ti plezi, men kanmenm ou ta pral pèdi yon lòt atis ankò ki se Tony Mix, non sèlman DJ men pa kont ki chante, ki kreye, ki fè anpil moun ri, konsa tou li konn deranje kèk moun tou pa rapò nan blag li yo, paske vrèman tout blagè pa janm, moun pa janm fin renmen w twòp, paske vrèman nan lè ke w fè yon blag sou yon moun li gen dwa pa renmen l, epi sa w tande a tou li ka vin yon enmi pou ou. Men pa kont, se pa yon rezon, menm lè w pa ta renmen Tony Mix, kòmsi pou ta rive wè fòk se detwi pou ta detwi l, e sitou, kwake vrèman se pa yon enfòmasyon ke m konfime ke se lapolis nan zòn nan ki te chwazi fè sa. Tony Mix, sa ke m ap di w, sa se yon sinyal ke yo voye ba w. Fò w fè anpil pridans. Swa ke w chwazi fè yon kanpe sou dosye Ayiti a, ou dimwens tou, paske w ka toujou al Ayiti, men pa kont, jwe nan sans ke w konn jwe yo, si toutfwa w pral jwe, kanmenm li ta mande pou ta ranfòse sekirite w, paske vrèman sa se yon sinyal, sa se yon atak vrèman ki yo voye di w ou pa alabri, e paske vrèman te gen anpil lòt pawòl ki te di deja pa rapò ke ou te al jwe nan vilaj, te gen anpil pawòl, anpil de sa, e anpil lòt moun tou ki te gen, ki t al jwe nan vilaj, ou wè kòman ke yo pase, e lòt moun ki t al jwe nan geto yo tou, ou wè kòman ke yo pase, ou menm tou, anpil nan moun sa yo tou, m p ap di a 100 pou 100 ke se polis ki touye yo, men pa kont, anpil nan yo viktim pa rapò deplasman sa ke yo te fè a. Ou menm tou, fò w trè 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 pridan nan deplasman w yo, kwake vrèman w toujou gen staff ansanm avèk ou, li ta toujou bon pou toujou kenbe staff la pi pre w toujou, paske vrèman se yon mesaj, se yon mesaj ke li ye, e atak sa se yon mesaj ke li ye, fò w ekstrèmeman pridan de sa ki kapab rive w demen. E m byen kontan le fè ke vrèman, le fè ke ou tounen anfòm isi, e menm lè vrèman Ozetazini, vrèman se pa an sekirite ou ye a 100 pou 100, men pa kont, ou plizoumwen, ou ka jwe nan lòt zòn yo. Just fè yon ti fèmen zye sou Ayiti a pou kounya, pou kounya, an atandan ke Guy Philippe netwaye peyi a. Ben, se konsa, se sa m t ap di sou Tony Mix, Tony Mix ki renmen Shelton anpil, e Shelton tou ki renmen Tony Mix anpil, anpil, anpil. E sa ke m kapab eseye di Tony tou, Tony, wè kòman w te kapab eseye mete Shelton, m pa di nan HMI la, men pa kont, Shelton se yon timoun ki ekstrèmeman entèlijan. Eseye panse, menm jan w te kòmanse fè l avan, fè Shelton chante, ou wè li t ap chante trè byen la pou ou, men kanmenm kontinye fè l, sitou l aletranje, li konn pale anglè, li kapab vin konn chante an anglè tou. Just eseye panse avèk lòt mache a tou, travay ou yo pou yo pa fèt an ven, pou yo pa fèt an ven.